ebyen jij sa li menm, li pa ka benefisye de sa yo rele an dwa e kòman yo rele ankò? Présomption d'innocence? Non, non, se pa présomption d'innocence, men se bon, ça m'échappe. Li pa ka benefisye de sa yo rele non, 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 non. Non, non, non. Wi, li pa ka benefisye, ebyen, de sa ke lalwa ta va akòde li kòm jij a la Cour de cassation, paske, ebyen, tout sa yo ke l t ap fè a, li t ap fè li nan egzèsis fonksyon li. Se yon jij Cour de cassation ki an fonksyon, se yon jij de la Cour de cassation ki an egzèsis, ebyen, li pa ka benefisye de sa ke lalwa, de prerogativ ke lalwa ba li, tankou wè yon depite, tankou wè yon senatè. Iminite. Iminite.